yon ti aparèy la. Epi tout nèt. Mentnan m pral kòmanse pale. Ya. Bon, ya. Ay chalè. Ok. Vwala, vwala. Alò, bonswa tout moun. M salye tout moun ki avèk nou anba live sa aprè midi a. E se yon plezi pou nou pote pou ou yon ti live espesyal. N ap amize nou, n ap bwè ti byè nou. Men pa enkyete w, nou p ap sou, nou gen kontwòl, n ap gen kontwòl tèt nou, n ap kontwole tout bagay, ou konprann? Bon, jan n ka wè l nan tit la, e pou moun ki konnen tou, ki deja wè avèk kiyès mwen ye la, se Wilky Fontus. Se nan lakou lakay li n ye la, n ap pran bon ti van anba bitasyon lakay li. Pou moun ki konn kòman bitasyon Grann Kolin yo fè fre, ebyen aktyèlman la, se la nou ye la, n ap pran bon ti van, epi tou nou ap fè ti pale. Men nou vle ti pale n ap fè a, ou jwenn yon ti pa w ladan l tou, ou konprann, malgre ou pa ka jwenn byè a. Ou pa ka jwenn byè a, men nan pale n ap fè a, w ap jwenn ti pa w, n ap pale de tout bagay ki gen rapò avèk kominote a, n ap pale de ti moman adorasyon pa m ke Wilky Fontus te konn anime. E aktyèlman la, l fè yon ti kanpe, e l gen lè gen lòt ide ankò pou sa. E sa vle di ke gen anpil bagay ke nou pral pale la. Se yon plezi pou nou avèk li, e nou kontan tou, paske ou deja ap swiv ansanm avèk nou la, ok? Alò, pou moun ki konn Wilky Fontus deja, yo gentan konnen se moun Grann Kolin, men pou moun ki pa konnen li, li pral fè yon ti pale, li pral di nou kiyès li ye. Bon, mwen konnen lè de animatè rankontre, e nou pataje mikwo nou, nou p ap fè l kòmsi yon bagay non, m p ap nan kenbe mikwo pou Wilky. Se li ki pral kenbe mikwo li pou nou pale. Wilky anfòm, kòman nèg ye menm? Nou la Claudy, kaba strès, l'infatigable. Ya, nou la n ap kenbe, gras a Dye. Donk, e jan w sot di l, fòk nou di moun yo, pataje live la. Pataje live la byen avan tou, paske nou pral enjoy ansanm, nou pral pale e anpil bèl ti pawòl. E donk, m pa bezwen, bon, pou moun ki pa tèlman abitye avèk non an, donk, se Wilky Fontus. Pou les intimes, yo rele m Wilf. E jodi a la, n ap pran yon ti plezi nan lakou lakay nou avèk Kaba Stress nan RDC. E m swete ke ou menm, kote w ye a, w ap enjoy avèk nou e w pral kontan e sa k pral pale yo e w ap patisipe avèk nou. One love. Yes Wilky mèsi zanmi mwen, jan nou di moun yo, nou pral amize nou la, e lesansyèl se pataje live la pou l kapab rive pi lwen ke posib. Nou ta renmen nou gen yon menm yon 800 moun la, oubyen pou nou pa di yon 1000 moun avèk nou la anba live sa aprè midi a. Nou pral kontinye jwe mizik, n ap tounen toutalè ankò, paske nou konnen dat kanaval li ye, nou menm nou pa nan kanaval, men n ap pran ti kanaval nou bò si a la. Mais c'est le carnaval! Ah bon, ah bon. Pandan l ap di kanaval la genlè. Nou gen teknisyen nou la ki se Guichelo. Guichelo, se nèg baz la. Yon nèg k ap voye nou monte, li menm toujou avèk nou la. Wè, pandan n ap fè yon ti kanpe kanaval la, nou pral pran yon bagay lakay nèt. Bagay lakay nèt. Nou pral pran yon mizik klasik one. Nou pral pran mizik klasik one la, m pa konn kiyès nan ladan yo Guichelo pral ban mwen la. Se Guichelo ki sou bòd la, se li k ap kontwole bagay yo, m pa gen anyen nan men m la, se li menm ki pral jwe pou nou. Li pral ban nou yon mizik la ki se klasik one, ladan yo m pa konnen kiyès ladan yo misye pral bay, paske gen 4 mizik klasik one, gen premye a, gen lòt mizik ankò. Nou gen Anbasadè Lanmou ki deja gen videyo li. Epitou aprè sa nou genyen 3 tit ankò. E m p ap fè moun plezi, ou konprann, m p ap fè bagay m fè moun plezi. Wè sa n ap fè la, tèt nou n ap bay plezi la. Bon bagay. N ap mete plezi avèk tèt nou la. Guichelo mizik. E moun ki avèk nou la, ou genlè gon zanmi k ap rele w, ou ka pran apèl la. Paske n ap di moun yo, nou p ap twò fòmèl. N ap amize nou la, nou pral pale ti bagay pa nou, e pa enkyete w. Si zanmi k ap rele Wilky a anba live la, nou di w fè yon ti tann paske nou pral pale, nou pral amize nou. Sa ka rive ke l pa ka reponn nou kou la. E Guichelo, èske w prè? Guichelo pral jwe pou nou la. Kisa w ban m la, Guichelo, nan? Ok. Yes, sou entènèt n ap jwe, sa ka pran yon ti tan. Men fòk nou di moun yo kaba, Classic One se yon djaz, yon jèn fòmasyon mizikal ki soti nan kominote Grand Colline nan. Donk, tout fwa w kapab ankouraje yo. Si se sou YouTube pou ale pou al tande mizik la, pa ezite fè l, pataje l, paske se lakay se lakay. Donk, fòk nou ankouraje ti mesye yo. An nou tande sa, tit mizik sa se Pa fè moun plezi, non. Nou p ap fè moun plezi, men n ap fè tèt nou plezi, hein, Kaba? Yes, bon bagay, bon bagay. Zanmi ki avèk nou yo, t avèk nou la, sa k n ale, ok? Plezi. la rele. Yes, se te Mwen pa la m fè moun plezi avèk Classic One. Classic One se djaz lakay, jan Wilky t ap di l la. Alò, n ap gade la, nou gen yon lòt zanmi ki avèk nou la, se Mèt Luckner ki avèk nou la, li apèn rejwenn nou. Bon, e n ap fè ti pale avèk li. Mèt Luckner anfòm? N ap kenbe Enjenyè Claudy, Wilky, nou trankil, nou la, ou konnen. N ap enjoy nou. N ap amize nou. Guy Jolo li menm li nan kamera, l ap jere tout bagay pou nou. Kèk zanmi k ap plede ekri nou la. Ou gen yon pakèt moun la k ap ekri la. E nou genyen, nou gen Marguerite menm. Bon, Marguerite genlè pa vle wè moun kote moun ap bwè byè li menm li pa santi l byen paske l genlè pa gen nan men l la. Makis di kon pa di l nan. Ou fè dezòd wi papa. Timis, mwen renmen rele Timis. Makis se, nou konnen se grand sè mwen. Mwen vini aprè li. Men le pli souvan m rele l Timis. Donk depi nou la Timis, nou konnen ou pap pa wè nou. One love. Donk n ap enjoy nou la. Ok. Apre sa m ap pwofite salye anpil moun ki branche. Fafane Medina, hein, Marquise, Marguerite Léandre, Kiyès, Dorothy, Mede Gibson, Polo, nèg lakay, bon bagay toutan. Bèl Flè Peter, bon bagay, nèg sa yo, nèg sa yo e kolòn yo ye, man. Nou gen Doris, Doris Mede, ya. Nou gen Joachim Antoine, ya, nèg nan mwen, nèg lakay, tout nèg sa yo nèg lakay. Sa se Orialis, Ulysse. Ah, non sa fòkè wi, Orialis. Bèl Flè Peter sa e kolòn pa m, nèg pa m. Nou gen Fredo Lampa, nèg Cheridan. Dodo, one love. Nazaire Charlot, zanmi nou, wè. E nou gen Rose Etienne, tout moun sa yo k branche. Donk, pataje live la, mezanmi. Sonia Predi, sa se yon kouzin, sa se kouzin mwen ki aktyèlman andeyò peyi a. Ilva Delisca, yon lòt nèg ankò. One love Ilva, m ap bwè byè sou non men, paske se youn nan nèg, depi nou rankontre fò n bwè omwen yon byè. Nancy Ali, bon bagay, m salye tout moun ki branche, kiyès ankò. Donk, nou la, n ap pran ti plezi nou, hein. N ap pran Polo, one love man. Yes. Alò nou gen Mèt Luckner avèk nou la. Mèt Luckner se ti kouzen, mwen renmen rele l ti kouzen paske se kouzen mwen, se yon sèl nou ye. E donk nou la, n ap frape, hein. Yes, yes, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Salye tout moun ki avèk nou, sa toujou fè nou yon plezi. Sa toujou fè m plezi lè m gon jèn ki swa ki te bò si a, ki vin pa bò si ankò, men lè depi l bò si a la, nou oblije amize nou, ou konprann? Nou bwè ti byè nou ansanm, nou amize nou, paske nou toujou konn ap pale. E m pa t twò rekonèt Ricky pandan l te isi a, men apre sa, e te vin animatè sou radyo a, bay mwen mesye. E animatè ti moman adorasyon pa m, epi tou te vin pase li sou paj RDC a. E depi lè sa a, nou vin de bon zanmi. Misye bò si a la, sa fè lontan m ap pase mande pou li, men l te Leyogàn oubyen? Yeah, m te plis stab Leyogàn. Yeah, men pandan yè, epi tou anpil moun t ap al etone tou, ki pa t konnen si Wilky te tou pre a, yè nan mès la, moun yo di, oh, apa Wilky, apa Wilky, sitou pou Marguerite. Marguerite te vrèman etone lè l te wè Wilky. N ap kontinye jwe mizik, m swete ke Guichelo ret kòmanse mizik sa a. E mizik sa a ki di se toujou klasik one, bagay lakay nèt. Menm rara lakay nou pral bay talè. Ban m chans mwen! toujou souri ban mwen. Lè sa kè m pran chante andedan mwen. Yon ti melodi san fen. Mwen anvi mache dèyè w, tout kote ou pase kou lonbraj ou m la. Mwen anvi mache avè w, pou tout moun gade m pou pa ka pa la. Epi jodi a mwen vle genyen w, si w te konn jan nanm mwen bezwen w. M kòmande lanmou pou li trennen w, trennen w mennen w ban mwen. Ka fè m vole pase zwazo. Menm san bato. Cheri ou dous, menm jan ak solo klasik mwen nan. Si w ban m chans mwen. M ap santi mwen vo. Rive fè m mache sou dlo m pa bato. Menm lè m pa gen zèl m vole kon zwazo. Si w ta ban m yon ti chans m t ap santi mwen wo. Yon ti chans pou m santi mwen wo. Si w ta ban m yon ti chans m t ap santi mwen wo. Yon ti chans pou m santi mwen wo. Ou rive fè m mache sou dlo m pa bato. Menm lè m pa gen zèl vole kon zwazo. Alo Mana Molo, nonm kouraj la. Ou rive fè m mache sou dlo m pa bato. Menm lè m pa gen zèl m vole kon zwazo. Si w ta ban m yon ti chans m t ap santi mwen wo. Yon ti chans pou m santi mwen wo. Si w ta ban m yon ti chans m t ap santi mwen wo. Yon ti chans pou m santi mwen wo. Ou rive fè m mache sou dlo m pa bato. Menm lè m pa gen zèl vole kon zwazo. Si w ban m chans mwen. M ap santi mwen wo. Ka fè m vole pase zwazo. Menm san bato. Vwala, se te dezyèm mizik klasik One, Ban m chans mwen, m ap santi m wo, m ap santi m vo. M gon zanmi ki fè yon kòmantè la ki vrèman bon wi. M konprann sa w di a wi zanmi, m pa ta sipoze fè sa vre non, men w konnen n ap enjoy nou. Nou oblije fè l paske ou konnen, n ap enjoy nou, m pa ka retire etikèt yo. Malgre m ta retire etikèt yo, yo t ap toujou wè menm boutèy la. Men m p ap site non l, m p ap site non l paske li pa peye m pou sa. Li pa peye m. Li pa peye RDC pou sa, ou konprann? M p ap site non l. Ok. Sot tande Ban m chans mwen avèk Klasik One. Nou pral pran yon lòt twazyèm mizik Klasik One. Aprè sa, n ap tounen, nou pral fè ti pale avèk Wilky Fontus. Nou pral pale tout bagay ki gen rapò avèk kominote nou e avèk Wilky tou. Twazyèm mizik sa a, Gitchelo. Sa rèd. Depi lontan, lontan, wi sa fè lontan n ap kalkile, n ap dekonte konbyen jou ki pase. Li t ap pi bon, franchman, li t ap pi enpòtan si n fon biye konbyen pase. Se pou n chèche konn konbyen k rete. Nan va remake, men sistèm nan kribe. Se lè pou n remikse, sa k bon nan nou k rete. Se pa sèl Ayiti, men se tout kote. Bagay yo myèl, moun y ap mande kote sa prale mezanmi. Pou dat levanjil ap preche, nou pa janm deside n konfese. Lajan ak sèks nou priyorize, se sa k detwi entegrite nou. Pa gon bon egzanp nou ka kite pou sa k ap leve. Ka ranmase, nou vann moralite pou medyokrite. Li lè li tan pou n avanse, fè twòp tan kanpe, tande. Sa rèd o, sa rèd o. Classic one. Nenpòt kote ou ye, frè m sè m ou konsène, yon po la pou mete, pou nou ka avanse. Twòp moun ap soufri anba maladi lanmò. Se nou tout ki an tò. Jenou n atè n mande padon. Padon, papa, pou tout sa n fè k pa bon. Nou regrèt, nou mande padon. Nou mande w padon, papa. Padon, papa, pou tout sa n fè k pa bon. Nou regrèt, nou mande padon. Sa rèd o, sa rèd o, sa rèd o, pou limanite sa rèd o. Yes, nou sot tande 3 mizik la, se bagay lakay, ou konprann? N ap bwè lakay, n ap bay mizik lakay, n ap amize nou lakay. Nou avèk 3 nèg lakay, nou 4 nèg lakay ki la. Tèt chaje. E bon, Wilky, Wilky ou gon zanmi k ap ekri la, e zanmi an di, byè, bwè, nou pa, moun pa bwè san manje. Anmwe, tèt chaje. Jis pa prezante moun yo manje a, men wi, manje a la, nou fè wè manje a, non, hein, nou kirye. Nou bezwen wè manje a. Nou pa p wè manje a, ok? E plizyè zanmi a, ben, Akenson. Akenson, wi, ki di sa. Akenson ki di nou, moun pa bwè san manje. Akenson, zanmi pa m. Ulrick Delva, zanmi pa nou, nèg sa k ap travay, y ap swiv nou, hein. Yeah. Men bat pou pa twouble nan sa w ap fè a, zanmi m. M pa ta renmen sa, hein. Frantz Nadeau, Nadeau, zanmi pa m. Yes. E nou genyen, bon, plizyè nèg la k ap swiv, ou konprann. John Fred Natou. Ou pa konn Fred, non? Ou sèlman wè l sou foto l. M poko wè l de fas, men m konnen se yon nèg ki trè pozitif, k ap travay rèd rèd. Si peyi a te bon, m t ap fè w wè l nan moman k ap vin la. Nou t ap annik parèt AFPEC la, nou t ap wè Fred, ok? Pwoblèm peyi. Yeah, pwoblèm peyi, nou pa ka bay. Kenol Métélis depi Brezil. Pè Jean Fils, bwè pa kraze, mesye. Pa okipe w, Pè Jean Fils, n ap jere tout bagay sou kontwòl. Pè Jean Fils, on bon grenn, on bon grenn, on bon grenn. E youn nan konseye RDC. Se youn nan konseye m pèsonèlman. Ok. Depi m bezwen yon bagay la, m bezwen pale yon bagay rapid la, m tcheke Pè Jean Fils, li ban mwen. M gen anpil lòt zanmi konsa, m gen Doktè Rousse. M konn pale tou, m gen Albert, yon pakèt nèg wi. Ok, bon bagay. M ap salye sè m, Lavanette Fontus. Nou anba live la, ok. M ap vin sou ou. Gen plizyè lòt moun. Leman, patnè pa m. J.R. Judson, se Rodik Bijou. Tout moun sa yo avèk nou anba live sa la. Chache anbasadè lanmou an tou pou nou an atandan n ap jwe bagay lakay nèt. Fafane mande kote fanm k ap danse a. Fi a e nan kè nou li ye ok Fafane. Se nan kè nou nou pote sa. Ou menm kote w ye a w ap danse. Lavanette ap danse, tout lòt medam yo ap danse, Marguerite Léandre ap danse. Donk jis fi a pa nan kamera men n ap danse anba live la. On gangan menm, gangan sa m pa konn kote l al chache. Gangan sa. Gangan sa, poze w non papa. Gangan papa, e pa bagay gangan l ap regle la, tande frè m. Pa gen moun ki vin fè leson la, tande papa. Ou konn kote pou al fè piblisite w la byen wi frè. M pa konprann misye non papa. Chak lè m lage yon bagay, misye toujou anba l. N ap bloke gangan wi, sa w panse? Peter, wi, nou gen pou n bloke. N ap bloke w wi gangan. Pa vin lage bagay sa anba bagay la. E Peterson, kouzen pa m. E Peter Rochette, ya, kouzen m, kouzen m. E wè, nèg nan Moren, Jacqueline Bijou. Afè pa m, afè pa m. Oh, Ti Milyon, m salye w. Kòman, Ti Milyon? Ti Milyon. Nèg la ka pa vle konn moun konnen se ti Milyon. Ti Milyon. E Mèt Liknè, Mèt Liknè ki di l wi, papa, e pa mwen menm non. Alèz. Ti Milyon toutan nan fòm ak ou. Alèz. Feli Delisca, zanmi pa nou. Bon zanmi m. Bon zanmi m. One love, Feli. M rele l sè Feli. Èske Fabiola se kouzin mwen? Fabiola, one love. Gen plizyè moun avèk nou la, gen 50 moun avèk nou la. Fabiola ap fè jalouzi paske nou pa t salye l. Oh, nou salye w kounye a, nou salye w. Fabiola, nou salye w. Gangan ap target RDC. Gangan ap target RDC. Ou nan lòt mizik, ya, si w pa gen lòt la. Ya, n ap, Liknè, Liknè, se afè pa m, pa nou Ti Milyon. Anfòm ago, pa gen danje. Ay! Stacy Jean. Stacy Jean Timolis. Se yon fanatik, se yon gwo fanatik RDC wi. M pa janm ka konprann kiyès non. Pa janm gon live RDC k ap fèt pou l pa la non. Mwen kwè li se moun ki soti KS, men li pa li an li ayè peyi a. Ya. Donk se yon moun ki trè ankourajan wi, m toujou ap swiv sa. Sa n ap separe la, Césaire et Will, sa n ap separe la ti mesye, ki bò nou ye la? Monchè nou, di ki bò nou ye? Monchè, nou nan zòn nou ye a rele Pikolè, on ti lokalite tou prè Meyè. Donk nou tou prè Sè Aneliz, tou prè ekòl Ekodèm. E donk n ap enjoy nou la, nou nan bitasyon an. Nou nan bitasyon an, donk e nou lakay mwen, ok, n ap enjoy, ok. Pa gen pwoblèm mezanmi, nou pral tande Anbasadè Lanmou ki se yon lòt katriyèm mizik Klasikon n ap jwe aprèmidi a la. E pa bliye aprèmidi a, men sa pou fè pou nou. Premye bagay la, depi w gade live la, se pataje l. Lage sou tout kote w konnen nèt ki genyen. Harold Jean Louis, afè pa m, poze men. Harold, mwen pa m pale sou gwoup la non men. Rodrigue Bijou, zanmi pa m. Misye se frè m. Yes. Mwen Chili ak nou, Césaire. Césaire one love. Mwen se moun KS. M konnen sa. Depi an Frans. Ok, Stacy depi an Frans, ok. Nou gen Lydie tou. Gon pakèt moun la nou pa wè yo nan travay. Mwen gen Chelo Fabien. E mesye atansyon wi, m gen mango ki kòmanse donnen. Pye a pa gen non, Pè Jean-Fils. Li fleri la. Ok, m pral tande Anbasadè Lanmou avèk Classic One toujou, epi tou n ap enjoy nou. Mèsi avèk tout moun ki avèk nou la. Men m poko janm kòmanse toujou, nou paske n poko kòmanse pale avèk. N ap vini. Pataje live la, pataje, pataje. Mwen menm avè w se de anbasadè lanmou. Nou gon misyon pou n fè eloj li toupatou. Pou tout sa ki pa kwè ke lanmou egziste. Pou jan n ap viv sou nou yo pral kopye. W ap viv nan mwen, m ap viv nan ou, cheri doudou. Istwa lanmou, temwanyaj k ap ret pou toujou. Tout kote n pase, pou je toujou fikse sou nou. Paske mwen menm avè w sanble de marasa. Ke nou jire pou n ret ansanm jis sa kaba. Mwen pa kwè gen moun ki ka vini chanje sa. Mwen menm avè w. Nou te mèt pale, nou pap janm kite. Nou pap janm kite. Yo mèt fè sa yo vle, lanmou nou soude. Lanmou nou soude. Yo te mèt pale, nou pap janm kite. Nou pap janm kite. Yo mèt fè sa yo vle, sa yo vle. Mwen menm avè w tankou ti siklòn nan chanm cho. Mwen menm avè w tankou kannèl ak de je cho. Siwo kann ak doukounou, tonmtonm ak kalalou. Classic one. Genyen ki di yo pral wè nou, genyen k pare pou ri nan malè nou, gen lòt ki di nou se moun fou, nou gen foli. Gon bagay la wi. Genlè nèg sa, nèg nan zòn sa yo genlè gon ti bagay, yon ti non chak ap bay nèg. M ap tou konn non yo la, mwen menm tout moun konnen Kabastes mwen ye. Men mwen m gade la, mwen mèt li, mwen Jacquelin, Jacquelin Lerizmon ki di Klop, Klop la se kiyès? Se tou mwen ki rele Klop la? Mwen Klop la. Mwen se mèt Lickner. Non, se mwen menm. Jacquelin Lerizmon, one love. Bon m ba w yon ti istwa rapid. Mwen menm avèk Jacqueline, nou te konn ap, nou te nan akolit. Akolit la se sa yo rele enfant de chœur nan katolik womèn. E nou nan akolit men n ap fè antrènman. Men antrènman, e kòmsi m ta di w, m te reprezante yon lead. E mwen ki t ap mennen antrènman an. Men, piske m te akonpanye ansanm avèk Jacquelin, chak lè pou n fè yon bagay yo rele reverans. Reverans lan e lè w rive devan lotèl la, ou gon yon sòt de sa, sa m t ap fè yè a. Egzakteman. M t ap fè tirifèrè ansanm avèk Luckner yè. E se menm antrènman sa m t ap fè kòm tirifèrè avèk Jacquelin. Epi m di Jacquelin, chak lè w tande m di klop, w ap fè konsa. Epi tou non an tou. Non, antouka, men, yè m ap bay, yè m ap bay Luckner istwa la, pou m di l kote m te sòti, pou m te kapab akolit, e m te di l lè n ap antrene, men kòman m te konn ekri bagay yo, epi, men vwala, donk, Klopoun, non. M konnen, m konnen, m konnen tout bon bagay w ap fè nan, nan. Kote tout nèg la menm? Kote tout nèg la? Ah, bay istwa. Monchè, istwa tout nèg la, Jacqueline Lyrismont, anpil respè pou ou, kamarad de klas mwen, kòlèg mwen kòm ansenyan. Anpil respè pou ou. Donk, se te nan 2008, 2009, nou te Sen Matyas ansanm, nou t ap fè filo lè sa a alepòk. Epi, tout sa k pase anndan chanm nan, nou konn ap fè ti manchèt nou ansanm. Epi, slogan tout nèg la vini, tout nèg vini, te gen Farmon, te rele Jegori, anndan. Donk, tout nèg la, sa vle di, si gon bagay pase anndan, yo di tout nèg pa t la. Men non an, se te Farmon Senfò ki te vin avèk non tout nèg la. Donk, nenpòt lè w di tout nèg, ebyen, nenpòt nèg nan chanm nan ap reponn ou. Jacqueline, one love, bro. Tout nèg, Claude, bon bagay, Ti Milyon. Respè. Alò, nou salye tout, nou salye tout mesye sa k ap swiv nou. Se yon pakèt nèg ki vrèman apresye RDC. E Jacqueline, zanmi pa mwen, ou konprann? Jacqueline di bèl epòk, bèl epòk. Wi. Jacqueline te pase nan yon emisyon, emisyon sa gen pou l retounen tou, ki se emisyon an ki te Pote Kole. Pote Kole. Pote Kole, ki te Natou Legrand. Ya, Mackenzie. Mackenzie la tou. Ya, ki t ap anime emisyon sa. Se li menm. Nou gen plizyè moun k ap ekri la. Estesi di l ap tann kilè pou peyi a bon, pou l ta vin bwè ansanm. Wè, depi w ta vini, ou mèt fè nou konnen. Ekip la ap debake lakay ou, depi gen sinyal, n ap tou live. Ou konprann? Yes, n ap lakay ou. Mesye, mwen salye nou, nou kenbe la, pa gen pwoblèm. Jacques, Irizmon, Irizmon Jacquelin. Ou konprann? Nou gen plizyè lòt moun ankò k ap ekri. Nou gen Fènera. Fènera Alcidas, Sheridan, kote Fènera? Kafe Lonprè, ok, Kafe Lonprè. Zanmi pa nou, wi, zanmi pa nou, zanmi pa nou. Li toujou anba live yo. Li toujou ap swiv ansanm avèk nou la. Plizyè zanmi. Giselo kòmanse, m ap kontinye jwe mizik la pou nou. Nou pral kontinye jwe mizik. Aprè sa, n ap tounen toutalè. E te sa l te ye, m te di nou sa. Se amize n ap amize nou. N ap enjoy nou la, ou konprann? Sa se lè de zanmi pa wè lontan, bagay. Ou menm tou, ou ka gen lontan ou pa t tande vwa Wilky, ou konprann? Nan ti moman adorasyon, men kounye a l avèk nou la, ann tande l. N ap kontinye tande mizik. Mwen menm avè w se te anbasadè lanmou. Nou gon misyon pou n fè eloj li toupatou. Pou tout sa ki pa kwè ke lanmou egziste. Pou jan n ap viv sou nou yo pral kopye. W ap viv nan mwen, m ap viv nan ou, cheri doudou. Istwa lanmou, temwanyaj k ap ret pou toujou. Tout kote n pase, pou je toujou fikse sou nou. Paske mwen menm avè w sanble de marasa. E nou jire pou n ret ansanm jis kaba. Nou pa kwè gen moun ki ka vini chanje sa. Mwen menm avè w. Nou te mèt pale, nou pap janm kite. Nou pap janm kite. Yo mèt fè sa yo vle, lanmou nou soude. Lanmou nou soude. Yo te mèt pale, nou pap janm kite. Nou pap janm kite. Yo mèt fè sa yo vle. Sa yo. Mwen menm avè w tankou ti sikrè nan chanm cho. Mwen menm avè w tankou kanèl ak te je cho. Siwo kann ak doukounou, tonmtonm ak kalalou. Classic one. Cheri nou lage. wè nou. Genyen k pare pou ri nan malè nou. Gen lòt ki di nou se moun fou. Nou gen foli damou. Ann pa okipe sa y ap di sou nou. An nou damou pi plis toujou. Cheri sonje mwen menm ak ou se de anbasadè lanmou. Ou pap janm kite. Ou pap janm kite. Yo mèt fè sa yo vle. Lanmou nou soude. Lanmou soude. Kote nou prale. Nou pap janm kite. Nou pap janm kite. Yo mèt fè sa yo vle. Vwala, moun sa wè Gidjelo okipe. Bon, nou retounen rapid, wi, la, nou retounen rapid, la. Jacqueline Bijou avèk nou, Petrus Cherizier. E tout nèg. Tout nèg, ok, nèg, nèg. E menm, e nèg baz tout nèg yo. Ok, menm nèg yo toujou. E nou genyen, bon, nou genyen Césaire ki di l ale, misye genlè okipe, li eskize nou. Li di nou l fè yon ti vire. Aprè sa, nou genyen Stacy ki di pou nou ta bay yon ti solèy la. Nou pa gen mizik solèy la ki prè la. Aprè sa, nou genyen plizyè zanmi. Bon, nou pral antre dirèkteman nan manman koze a. Alò, nou genyen avèk nou de pèsonaj. De pèsonaj, se moun zòn nan, se Mèt Luckner, aprè sa se Wilky Fontus ki avèk nou la. Men Wilky nan zòn nan la, gen anpil moun yè ki vrèman etone, e paske yo wè Wilky ki nan aktivite fèt la, legliz la. Kamera te sou Wilky, nou genyen Marguerite Léandre ki wè Wilky, ki di, oh, a Wilky, a pa Wilky lòt bò bagay, ou konprann? Epi tou, nou te di, bon, jodi a, n ap avèk Wilky. Wilky ap esplike Marguerite. Wi, li bò isi a avèk fanmi li. Men kay manman l lan tou pre a la, nou menm nou anba bitasyon, n ap enjoy nou. E nou gen Mèt Luckner k ap pase, nou tou kenbe Mèt Luckner la, epi nou di Mèt Luckner fòk li avèk nou la, epi tou Gitchelo menm ap ban nou videyo. Alò, Wilky, ou se pitit zòn nan, pitit kominote a, e jodi a ou ansanm avèk nou la, ou anime yon emisyon sou paj RDC a, ki se Ti Moman Adorasyon Pam, ou gen paj tou pou Ti Moman Adorasyon Pam, jodi a ou nan kominote a, ou pral esplike moun k ap gade w yo la, jan m te di a, m p ap kenbe mikwo pou Wilky, se li k ap kenbe mikwo li, e se de animatè ki ansanm la sou paj RDC a. Nou pa gen pou n kenbe mikwo pou li. Li pral esplike nou prezans li nan kominote a, kisa l ye. E lakay li, nou konnen lakay li, sa l te konn fè a, l ap toujou fè l. Fè l kisa? Li fè l nan legliz la yè. Ebyen, n ap pale jodi a la, li pral esplike nou prezans li nan kominote a. Se yon plezi pou nou gen Wilky, ann al tande l. Mèsi, Kaba Stress. Bon, moun yo konnen l deja, Wilky Fontus. E mwen la nan kominote a. E paske se la mwen genyen fanmi mwen, se la manman m ye, papa m ye. Donk, menm si m ta ale byen lwen, fòk mwen retounen pou m vin ba yo love lan. E fòk mwen di nou ke pou moun ki pa, ki sezi lè yo wè m nan, donk se konsa, e mwen la tanto, apre sa m vire, se konsa bagay yo ye. Donk fòk mwen di nou, ban m fon ti istorisite de Wilky. Donk kiyès Wilky ye? Donk mwen rele Wilky Fontus, jan mwen di nou an, yo konn rele m Kiki, yo rele m Wilf. Mwen soti isit lan, nan kominote sa a yo rele Pikolè, e ki dèfwa yo rele l Meyè tou, men se Pikolè lokalite a rele. Mwen fè etid mwen isit la, de kindergarten a la filo nan lekòl Sen Matyas. Epi, an 2013, mwen tèmine, mwen rantre Pòtoprens, pou m rantre, m rantre Pòtoprens pou m te kapab ale nan inivèsite. Mwen te, bon, m ban nou ti istwa sa, brèf. E lè m fini etid mwen, epi m rele sè m nan, Kerline, se yon baz, yon bon zanmi, se pi bon zanmi ke m genyen. E li toujou konseye m nan tout bagay nèt, pa gen anyen ke m ap fè ke l pa okouran. nan alepòk, epi m rele l, m di, a, tout bagay oke, donk m fè pil pwen nan filo, epi li mande m sa m ap fè. M di, a, de tout fason, e ou konnen. Li di m, enben fò w antre pou vin chache yon bagay pou enskri ladan l. Sa w ap pran menm? Sa se kesyon l poze m. M di, ban m, m ta renmen pran kominikasyon. Li di m kominikasyon, men tout kominikasyon m ta renmen pran, se paske m rayi matematik wi. M kòmsi m ap chache kote k pa gen twòp chif. Kounye a li di m li pa twò renmen l paske le pli souvan moun ki fè pati sa yo, jounalis, kominikatè, yo konn minimize yo epi yo pa toujou jwenn travay nan yon sans. Epi m di ok, bon, m ap pran yon lòt bagay. Li di m gen plizyè moun m wè k pran jesyon, yo travay byen rapid, sa w panse? M di enben ok, pa de pwoblèm. Epi m di m ap voye tout bagay yo pou enskri. Donk mwen te, finalman li te enskri m nan inivèsite episkopal, m ale nan konkou epi apre sa m antre nan inivèsite a. Donk mwen kapab di mwen se yon kontab de fòmasyon. Answit m te rete anviwon 3 ou 4 kou pou m te kapab fè jesyon tou an menm tan ke mwen t ap swiv kou kontabilite yo. Anfèt, se sa. Men, kominikasyon te toujou nan ide m. E tout, m te toujou ap chèche mwayen pou m chèche yon lekòl pwofesyonèl pou m antre pandan m ap aprann kontabilite a. Epi, gen yon bon jou, e m te mande enfòmasyon de yon lekòl, epi m leve m al enskri nan lekòl la. Epi, lè m sot enskri, m rantre lakay la, m di sè m nan, Kerline, e m di l konsa, m sot enskri nan yon lekòl la pou m kapab fè animasyon tele radyo. Epi li di m, bon, se byen, li di m se byen, men li mande m non lekòl la, lè m ba l non lekòl la, li pa enterese m, li pa ankouraje m, li di lekòl sa a pa gen non. Li di m lekòl sa a pa gen non, poukisa m pa chèche yon lòt, epi m te vin chèche yon lòt. M chèche yon lòt, mwen enskri, m te kòmanse swiv kèk kou de kominikasyon. Epi apre sa, ide vin kite peyi a te vini. Ok, ide kite peyi a te vini. Bon, m te deplase, nou pase Surinam, nou pase Brezil. Donk nou fè anpil peyi. Men se te sitou ap chèche posibilite pou n kontinye etidye, paske nou kwè nan sa. Paske papa m te toujou di nou ke li ban nou sa ki pi enpòtan ki se edikasyon. Li pa gen tè pou l kite pou nou, pou n separe, eksetera. Donk se edikasyon. Donk mwen m te toujou ap chèche posibilite pou m chèche yon bagay ki pou mennen m pi lwen. Donk an gwo se sa, men m toujou la m ap met te gran may pou m kapab reyisi lavi mwen. Donk, se nan menm optik e kominikasyon m ap pale w lan, oubyen animasyon an. Epi, men fò m di w, depi lè m piti, m toujou ap chèche zoranj si, m met yon ti bwa ladan l, epi m fè mikwo. Epi pou m ap, gen de bagay ki te nan san m. Pou m te vin prèt, pou m te vini prèt, kòm yè ou te wè nan mès la m te ap fè akolit, donk, pou yon nèg vin prèt, se ta premyè bagay, se ta pase nan etap sa, kòm akolit, apre sa, pou w antre nan seminè, pou w kapab vin pè. Donk, m te vle pou m vin yon pè, m te vle pou m yon animatè. Paske m renmen lè m gen foul devan m, pou se mwen menm k ap pale. Tout moun fikse, epi Wilky ap pale. Ou konprann? Donk, jiska prezan m renmen sa. Epi, donk, sa vini, e teknoloji fasilite nou, e gen kèk kou m al pran sou entènèt, epi mwen te vini a ti moman adorasyon pa m. Ti moman adorasyon pa m te nan lespri m lontan. Tout lè m Pòtoprens, m ap di nou, depi m mete mizik, m mete telefòn mwen sou Bluetooth epi m ap jwe, epi m ap anime sou li. Ke Kerline te apresye anpil. E li toujou ap di, a, o, gade yon animatè, lè m ap di, m ap salye Kerline k ap tande nou depi Nazon, paske m te ret Nazon. Li la, l ap swiv, ya. Li te toujou apresye sa. E se youn nan moun ki motive m anpil, ki toujou ap di, a, konpè. Alò, yo rele m konpè, yo ban mwen ti non. M ka ban nou istwa sa a tou, wi. Kot non konpè sa a sòti? Non konpè a, Se manman m te konn rele m. Pastè Ramsès Alexis, le grand. Donk nou salye w. Yè m te kontan wè w e nou te fè bon ti pale. Fòk nou wè ankò. Fòk nou fè yon lòt live, Kaba. Lè sa a pastè Alexis ap la. Ok? Yè telefòn mwen te dechaje, nou t ap fè yon ti pale wi, de wout la sitou. Pastè Alexis vini avèk yon ide la ke nou tout kenbe, men sonje kote w ye, toujou kontinye pale. Ya, ben, wout lan trè, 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 trè enpòtan. Si pa t gen wout, m pa t ap ka soti Leyogàn a 5 è pou m te rive a 7 è mwen Grand Kolin samdi a, pou m te kapab vin sèvi nan fèt Sen Matyas. Donk, wout la trè enpòtan. N ap vin sou li. E pastè Alexis, m felisite w pou devouman w oubyen angouman w genyen pou wout lan kapab fèt. E kounye a m ap tounen kote m te ye, kote m te ye. Donk, m t ap di nou, ya, m t ap di nou jan, m t ap ban nou istwa konpè a. E manman m te konn rele m konpè, men se pa aza. Epi, men m gen yon ti sè m ki tou piti, ki tande manman m ap rele m konpè. Epi, mwen gen de zanmi m ki pral lekòl Albert avèk Telfort. Telfort la, se youn nan anbasadè Molo Promo, Telfort, yo rele l Telfort, ok. Li se kòmè m tou, m batize pitit li. Yes. Kounye a, yo rele m pou mwen al lekòl. Yo di, Wilky, ann ale! Yon jou maten. Epi ti sè m nan di, konpè pa la! Epi, medam yo kòmanse rele m konpè. Epi, tout moun nan kominote a kòmanse rele m konpè. Se rarman pou yon moun nan zòn nan la, lè yo wè m pou yo e pa konpè yo rele m. Konpè kòman w ye, eksetera. Donk, m gen ti non konpè lan tou. Men fò m di nou, e pou m tounen, m ap fè yon kout volan ankò. Donk, sè m nan te apresye jan m te konn ap anime lakay lan. Epi l toujou kenbe m tight. Li toujou ap di m, ah, ou gen talan, fò w degaje w. Epi gras ak teknoloji, n ap met ti may, n ap met ti may. Epi yon bon jou, mwen Brezil, m te genyen kèk zanmi, Oston, m te genyen Jerilè, Peterson Bellefleur ou wè la a. E nèg yo, m te gen posiblite pou m te gen yon pye mikwo, m te gen laptop mwen ke m te sot Ayiti, m te genyen kisa ankò, bon, nèg yo te gen radyo, nou jis ap pase mizik epi m fè yon live. Epi m wè moun ap monte, moun ap monte, epi gen moun k ap felisite m, m di ok mesye, m ka lage. Men, gon bagay m pral di la, m kòmanse lage. Epi m vin pwograme chak mèkredi pou m fè live. Epi gon lè m pral fè live, epi tou Peter Bellefleur, Clevison, one love man. Kounye a Clevison di, fè a a. Sa vle di, pou Clevison nan moman an, se tenten m ap fè. Tenten m ap fè. Nèg yo la y ap di fè a a, men Clevison ki di sa an premye. Epi m pa okipe nèg yo. Men m jis ap motive paske Houston tou te konn ap ede m anpil epi nou n ap frape. Kounye a la, chak mèkredi m fè live. Epi sa rive, m vin rive yon lè, m di ok m ap bezwen kèk bagay, kèk materyèl, m achte miksè. E sa e premye bagay ke m t achte, m achte yon miksè. Epi Jessy Bon, one love, sa e misye ki te mennen m al achte miksè a. Jessy Bon Jean Baptiste, e misye ki te mennen m al achte miksè a. Epi aprè m fin achte miksè, m tonbe ap sanble kab. M sonje gen yon ti aparèy ou ki te refere m achte l. Donk, m te kòmanse gen ti bagay peti a peti. Epi ti moman adorasyon pa m ap pran chè. Alò, l potko gen non. Epi yon bon jou, m di, kèt, ban m bay ti moman adorasyon pa m, ban m bay emisyon an yon non. Epi nou rele l ti moman adorasyon pa m. Men pou m tounen sou Clevison ki t ap di m fè a a a. Epi gen yon bon jou, m fè yon emisyon. Nan okazyon fèt dè mè, m te gen plizyè bèl mèdam, pami lèkèl m te gen Dulia, Dioula Dominique, se te kolaboratris mwen, nou te konn fè emisyon ansanm. Li menm li o Kanada. Apre sa, Kerline, Micta Voltaire, donk m t ap bliye salye w, m pa konn si w anba live la, men se yon bon zanmi tou, yon konseyè. Epi, medam sa yo te nan la, e m fè live la avè yo, bèl emisyon. Epi apre sa, Peter Bellefleur ki te di m fè a a, li rele m pou l di m yo, m felisite w anpil wi menn. Ou fè bèl efò wi paske nan moman w te kòmanse a, si w te koute nou, w te ka bay vag deja. Men ou fè bèl efò. Donk se la ti moman adorasyon pa m sòti. Byen antandi, mwen te bezwen. yon radyo, m te di, si m te Ayiti, m t ap jis al nan yon radyo, m t ap achte lè, yon bagay konsa pou m fè yon emisyon. Kounye a la, ide ap vini, epi m vin jwenn avèk Claudy Cabastres ki di m, a monchè, ou pa di m ou bezwen fè yon emisyon sou radyo a, men m di, ebyen nou planifye tout bagay, epi mwen fè emisyon Ti Moman Adorasyon pa m sou radyo a, ke m kwè anpil moun te apresye. E jiska prezan gen anpil moun k ap mande m kote emisyon an, yo pa tande l. E fò m di nou, pou moman sa yo, emisyon an fè yon ti kanpe paske mwen Ayiti epi tout materyèl oubyen aparèy pou m fè emisyon yo, yo pa ansanm avèk mwen. Ou konnen transpòtasyon an t ap difisil. Men n ap retounen, n ap vini. Donk, mèsi pou a tout moun ki ankouraje m chak jou. Jackson Jean Pierre se youn nan nèg ki te mande moun yo pou y al abone avèk paj mwen paske l te renmen sa m ap fè a. Pè Jean Fils se youn nan nèg ki te di m chak lè w live, fè m siy pou m ka host ou. Ou konprann? Donk moun sa yo fòk nou ankouraje yo. Milta ki toujou ap rele m, ki di m kilè w ap retounen pou rekòmanse emisyon an. Kerline ki toujou ap di m sa. One love pou nou e m pwomèt nou n ap retounen e sitou avèk yon pi bèl emisyon. Avèk yon pi bèl emisyon. E m fè l sou radyo RDC, m te ka jis fè l sou paj Ti Moman Adorasyon pa m. Men se paske RDC nan kominote a, nou bezwen vizibilite, nou bezwen moun ki konprann sa n ap fè a. Donk m di ok, ban m fè l sou paj RDC a. Ou konprann, paske m se moun nan kominote a tou e m konprann e travay Kabastres ap fè, yè m te di w sa, e franchman mwen. Yè lè Wilky wè m ap fè mouvman moute desann, paske gen anpil moun ki konnen se sèlman mete telefòn nan fè live la, li gen yon pakèt bagay ladan l, gen yon konfigirasyon pou genyen, ou konprann, paske gen moun nan k ap fè live la, li pa kontwole kamera l, li pa kontwole son li, mwen m toujou fè yon fason, premyeman fòk mwen gen yon reseptè nan men mwen, pou m ap gade èske imaj mwen bon, èske son m kòrèk, èske m kadre, èske tout bagay kòrèk avan pou m lage l, ou konprann? Men jan w te wè l la yè, ou te di m sa, te di m, ah, Claudy, monchè, sa te fè m plezi tou. Claudy, monchè, travay la anpil nan men w wi, paske premyèman, m pa gen djikiki avèk mwen, fòk mwen kapab ap jere, èske son m bon, èske m kadre, èske imaj mwen bon, èske entènèt mwen bon, ou konprann? Paske fò m kontwole èske nan zòn nan gen bon sinyal entènèt, pou m kapab pase. Sa ka rive gen anpil moun. Gen anpil moun ki pa konnen, lè m fè live yo, ki konn toujou ap mande m sa m itilize pou m fè live yo. Pa egzanp, mikwo sa n ap fè la la, gen anpil zanmi ki bezwen achte l. Mwen menm kisa m fè? M al sou entènèt la. E sa fè entènèt la, tout moun ki bezwen yon bagay, jan w t ap di talè a, ou mèt moute sou entènèt la, pa sèlman ale gade bagay TikTok, bagay, ale sou YouTube, gade yon bagay, paske mwen menm tout enfòmasyon m pran yo, anpil ladan yo se sou entènèt yo ye. Paske m al gade ki mikwo m ka itilize, e m gen yon pakèt mesye nan Karayib tou, m byen, ou konprann. Mwen gen yon patnè la ki se yon zanmi Malayiko. Avan yè m wè yon kamera, m wè yon ti aparèy nan men li, e m di l konbyen kòb li koute, li di m konbyen kòb li koute. M wè 24 dola, bagay sa yo, m di bon, m ap achte youn, m gentan an kontak avèk li, m fè l achte youn pou mwen. Sa vle di ke lè moun yo ap fè live la, sa mande yon pakèt tan. E mande yon pakèt preparasyon tou, ou konprann? E m te vrèman renmen lè w te mande mwen, lè w te di m konsa, ah, Claudy monchè bagay yo anpil nan men w wi, paske tout bagay sa yo pou kontwole ansanm. Ou konprann? Sa te fè m plezi. Mèsi. Ya, donk mwen menm, mwen konprann travay la, paske mwen, m pa vrèman ale sur le terrain, menm jan kòmsi w al nan yon legliz, w al fè yon live, men lè m chita lakay la, m gon bann bagay pou m konfigire tou, sèl mwen menm. Fò m gade èske kamera a santre, fò m ale sou StreamYard ke m te konn fè live mwen, pou m gade èske tout bagay kòrèk. Tanzantan fò m fè yon ti kout pye nan Facebook la, pou m wè èske l pa koupe, èske son an byen sòti. Fòk mwen ale nan yon pakèt bagay. Fò m ale nan Virtual DJ ke m konn jwe mizik mwen, pou m gentan prepare mizik. E m nan mikwo a ankò. Nan mikwo a ankò, se mwen menm. Ou konprann? Nan mikwo a ankò, se mwen menm. M gon lòt kolaboratris, e li la, men se mwen menm ki pou, dèfwa, fò m fè l parèt. Fò, yeah! Donk, se yon pakèt tèt chaje. Se sa k fè yè, se yon package. Se sa k fè yè, m ap swiv ou, byen ke m pa t twò stab anndan legliz la, men m fon rantre legliz la dirèkteman, egzakteman pou m kapab wè kòman devouman an ye lakay ou. Donk, m felisite w pou sa ankò. E travay sa yo pa gen pri paske gras a ou menm, oubyen gras avèk RDC, e kominote a, moun ki trè lwen yo ap swiv anpil bagay de kominote a. Donk, anfèt, Monchè, e san koupe pawòl ou, yè, mwen gen anpil, anpil moun ki t ap swiv mès la. Gen anpil moun ki ekri m tou, gen anpil moun ki di, a, Claudy, bagay la bon, bagay la bon. E gen anpil kòmantè tou. On sèl yè a, 4000 moun deja gade live la, e de tanzantan, mwen jwenn yon grenn moun k ap gade, paske chak moun ki gade li, ki monte, depi yo ekri m, jwenn notifikasyon an ki di mwen tèl moun sot fè tèl kòmantè oubyen tèl bagay. Sa vle di, m ap mande moun yo pou yo toujou abòne. Lè w abòne a, pa egzanp, e gen anpil moun konnen n ap fè kòb tou. Ayiti pa gen monetizasyon paj. Ayiti pa gen monetizasyon paj, e se sèlman w ap gade tout ti mesye ki te komedyen yo al Sendomeng, se la yo jwenn kote yo kapab monetize paj yo, yo ka fè yon ti kòb. Men mwen menm se sa m ap mande moun yo, se toujou sipòte aktivite RDC yo. Pa egzanp, yè m ap di sa, zanmi an pa di m pa vle m di non l. Yè mwen gen yon zanmi ki fin gade live la, live Sheridan, li di m Claudy monchè mwen m pa ka rete sèlman nan felisitasyon. E li voye 100 dola mwen. E li voye 100 dola mwen maten an la, li gentan moute sou kont mwen. Li gentan moute, di mwen Claudy men 100 dola m fè w kado. Ou ka bezwen bagay pou achte, ou ka bezwen kèk bagay pou gen. W ap gade si m jwenn 10 moun konsa, m tou achte yon emetè. Paske 100 dola sa, kisa m pral fè avèk li? Mwen gen, m te bezwen yon mikwo kravat. Nou 3 la te ka gen, nou ka pa t kenbe mikwo, nou ka gen mikwo kravat, wireless, san fil. M gen ki a fil, men sa a fil yo vin pa twò modèn, ou konprann? Bagay yo ap, detanzantan, ou wè bagay yo ap evolye, ou oblije sèvi ak bagay ki toujou pi djanm. Sa vle di ke la, moun sa, li ban mwen ankourajman, kanmenm. Sa vle di, m pa pral, e pa yon kòb m pral annik pran m manje, men m pral gade kisa m gen bezwen. Ti materyèl ki vann 24 dola ameriken an, m gentan met nan tèt mwen la, Fred pral achte l pou mwen. Mwen bezwen yon lòt ti aparèy ankò, ki pou pèmèt kòmsi pou m kapab fè live la sou 2 telefòn ansanm. Se yon lòt, zanmi an te ban mwen tout pri sa yo, m pral wè, sa 50 dola ameriken, m ap kapab achte l tou li menm pou m wè sa pa gen. Sa vle di gen anpil moun ki sipòte m tou. Si m ta pran moun ki sipòte m la, gen anpil moun ki ede nou, an achte materyèl, paske mikwo sa a m ap itilize la, li vann 200 dola ameriken, pa mwen k achte l. Sa e bò Jèvè du village ki te fè nou jwenn mikwo sa pandan n te lòt bò. Nan ni don pitit li sa, pitit la di, ah, men depi se pou kaba strès, pa gen pwoblèm, papa, m ap achte l. Rapid. Sa yo se a felisite. Bò Jèvè, one love, bon bagay. RDC rekonesan. Ok. Sa vle di ke moun sa yo toujou fè de bagay. Sa vle di gen anpil lòt zanmi ankò ki ede nou. Men gen de moun tou ki ede nou ki di nou pa bezwen site non yo. Men lè moun nan ban m yon materyèl, m oblije di l paske m gen modilè. Te fè m kado yon mikwo, malgre mikwo a vin pa twò itilizab ankò, premye a te vin gen pwoblèm. Kounye a m vin gen yon lòt la m ap itilize. Sa se lè m al nan yon aktivite kote m kapab resevwa plizyè moun, m kapab itilize li, li toujou ede mwen nan bagay yo. Monchè gen anpil moun ki renmen l. Men sa ka rive tou gen kèk moun ki inyore l. Pa egzanp, gen moun nan ki toujou, lè m fin sòti la, li rive lòt bò a, li konn pa, bagay la ka pa enterese l, ou konprann? Men mwen plis moun ki enterese ke moun ki pa enterese. Ou konprann? Moun ki pa enterese a, li pa rive sou mwen, li pa rive sou mwen dirèk. Men moun ki enterese a, anpil moun fè m santi sa. E moun yo vrèman, sitou de nos jours, lè m ale nan mès yo, lè m ale nan yon aktivite kòmsi moun nan, li te konn la lontan, ou konn sa k feeling nan? Avè m nan fèt la meyè, epi tou genyen plizyè moun k ap swiv, se ansyen elèv Ekodèm, k ap di, waw, nan epòk pa m nan, bagay la pa t konsa. Men m ap pote yon rektifikasyon tou pou moun yo, e m gen pou m pale avèk youn nan responsab lekòl yo, paske anpil zanmi t ap di, e lekòl la se yon lekòl kretyèn, gen mizik nèg yo t ap jwe anndan ki pa t twò apwopriye, ou konprann, fòk yo chache korije sa, men apre sa bon bagay. Bò kote pa m, moun yo di pa gen pwoblèm, paske mwen menm se bay m al bay pèmèt ke moun, lòt moun lòt kote viv bagay la. Men pou moun yo yo menm, yo di mwen, mizik ki t ap jwe yo pa t twò apwopriye, ou konprann. Alè, gon mizik ki di, mwen bare madanm mwen! Sot, ou konprann, m pa byen di rès la. Sa vle di mizik sa yo, w pa oblije jwe nan pwogram nan. Malgre timoun nan konnen yo. Alò, pa jwe nan pwogram nan, pa vle di ke timoun yo pa konnen yo, non. Ou konprann, sou telefòn tout moun genyen l. Men gen anpil moun ki di, jan de mizik sa yo, se vre timoun yo ka konnen yo, men antanke enstitisyon eskolè, ki se yon enstitisyon kretyèn, nou pa ta sipoze jwe yo. M ap pale avèk pwofesè yo pou nou wè, pou m wè kisa yo gen nan djakout yo menm, paske DJ a ki t ap jwe a DJ lakay, se Reny Mix. Eskize, men sa m panse. M panse responsab lekòl yo, lè yo pral fè jan de pwogram sa yo, kòm se sitou elèv NS 4 yo ki responsab, kounya la, yo gen pou yo reyini elèv yo, pou yo di yo, men de kondisyon, men ki tip de mizik ki kapab pase nan espas la. Ou konprann? Paske raple yo ke se yon enstitisyon kretyèn, donk m panse sa ap, yes, lemond ap wè yo, donk, ya, donk sa se a korije, men sa pa soti de ou, jan ou sot di l la. E ou kapab kontinye. Gon zanmi ki ekri konbyen kòb mwen rantre, Founa Alexandre, li di konbyen kòb mwen rantre ak Facebook mwen jodi a. Jiskaprezan, paj Facebook mwen an pa monetize. Ok? Pa monetize. Si w ka ede m fè monetizasyon an, kòm ou bay nimewo mwen, ou bay nimewo w, m ap kontakte w Founa. Men Ayiti pa bay monetizasyon, m pa konn kòman w pral pase pou ede nou. E men Ayiti pa gen monetizasyon paj. Tout atis yo kite Ayiti, y al Sendomeng, y al degaje yo. Beatrice Joinvil, se yon jèn ki toujou, ki te chache nimewo mwen, k ap ekri mwen, ki vrèman apresye sa. Se ke de jèn, w ap gade Jacqueline Hérismond tou. Tout se zanmi nou, sa vle di nèg sa yo toujou enterese avèk mouvman nou yo n ap fè a, ou konprann. Konsa tou gen de moun ki inyore l, men moun ki rete lakay li, l ap gade yon bagay ki pase bò si a, li vrèman enterese paske se lontan lontan, se yon televizyon pou ta peye. Peye yon televizyon vin bò si a, l ap pran bagay kòb nan men w. Ou konprann? Sa vle di ke nou menm nou bay li, petèt teknoloji a pèmèt ke nou fè l rapid, vit, men nou bay li, e konsa. E m panse gen mwens moun ki inyore l tou. Gen plis moun ki apresye l ke inyore l. Wi, m jwenn plis moun ki apresye l. M jwenn plis moun ki apresye l, paske si m pa t jwenn apresyasyon, m te ka gentan bay vag. Ou konprann? Alò, bon, men sa m te anvi di nan, aprè tout sa w sot di yo. Donk, petèt avan, si w te pran RDC pou yon jwèt, si se yon bagay ou t ap eseye, men kounye a ou mèt di ou ateri. Ou konprann? Donk, ou kapab di ou ateri paske la, nan nivo nou ye la avèk RDC, nou ateri. Byen antandi, fò n di moun yo nou bezwen espas pou RDC. RDC egziste sèlman online, sèlman sou entènèt. Donk, nou bezwen espas, nou bezwen yon chanm, nou bezwen yon sal, nou bezwen source d'énergie, nou bezwen yon pakèt lòt bagay, materyèl. Donk, fòk nou ede RDC pwogrese. Fòk nou ede RDC avanse. Apre sa, lòt bagay m te vle di ankò, moun yo, le pli souvan, lè w voye yon link ba yo pou yo ta abone a yon bagay, yo toujou met nan tèt yo, entèl pral rich sou do yo, oubyen entèl e kòb li pral fè. E sa, imedyatman, se sa k nan tèt yo. Mwen menm, kòmsi m gen paj mwen, men lè pou m voye yon lyen ba yon moun, swa pou l ta abone avèk paj mwen. Lè fini, gon pwoblèm tou, wi. Gen de moun mwen konn voye yon lyen bay pou li abone, moun nan se jis li klike sou j'aime. Gen anpil moun pa konn kòman yo abone a. Lè w voye link lan bay moun nan, se link lan moun nan tou wè, lè li montre swa se yon foto, lè fini apre sa moun nan di w li abone, epi tou ou gade ou wè kantite ou te genyen an menm kantite a. Lè sa w di moun nan ou pa abone non. Wi, lè sa m oblije fè yon ti videyo, m voye bay zanmi an, m di men kòman w kapab abone a, se klike la, moute la, moute la, epi tou al tèl kote w ap kapab abone. Men gen moun li moute, li like yon post, swa yon live, l al anba li, li fè yon klike sou like la, li panse l abone. Non, ou pa abone lè sa. Lè w abone a, se lè w ka resevwa, depi w pa resevwa, a la minit ke m live, ou pa resevwa yon monetizasyon ki di w, alò yon notifikasyon ki di w RDC live, ou pa abone. Bon, m eseye di moun yo sa. Paske ou konnen, nou gen yon ti ide kanmenm. Lè w j'aime nan, se yon bagay ke w renmen, ou apresye sa k ap fèt lan, ou ankouraje l kanmenm. Lè w pataje l, li bon paske ou pèmèt anpil lòt moun wè l. Ok? Men lè w abone a, e ou kòmsi m ta di w, kòman m te ka eksplike sa? Kòmsi m ta di w ou konekte dirèk, kòmsi se yon sòt de kliyan ou fè avèk RDC. Kòmsi depi RDC live ou pa ka pa wè l. Donk, jiskaprezan, m konnen gen anpil nan nou la, n ap swiv, nou pataje vre, nou j'aime, men n poko janm abone. Al fè l kounya. Ni sou YouTube, ni sou Facebook, nou bezwen sa. Pa met nan tèt ou RDC pral rich, oubyen Kaba pral rich, li pral achte machin, etc. Kaba, bon, Kaba menm merite avyon pou travay ke l ap fè. Donk, ale, al abone, e abone an pa vle di ke moun nan gentan depase w nan yon sans. Okontrè, si n te gen tèt ansanm, nou te kapab antann nou. Pa egzanp, m te konn nan gwoup, kòmsi gwoup k ap mande moun pou al abone. Pa egzanp, si gen 100 moun nan gwoup la, mwen menm m gen yon paj, 100 moun nan al abone, 99 la al abone avè m, epi tou, 99 lòt al abone a yon lòt. Donk, si n te gen tèt ansanm sa, nou t ap ede paj yo rive nan yon kantite. Nou konprann? Donk, al abone a paj lan. RDC se zye nou, se zòrèy nou, se menm nou menm nan, Grande Colline, senkyèm, sizyèm. Donk, m ankouraje nou fè tout sa k posib pou nou kapab abone a paj lan. Wi, Klo. Mwen gen Founa ki ekri, sa m panse Founa te ap di m nan, m panse l t ap ede m monetize paj la. Men genlè se bagay ki gen rapò avèk biznis sou entènèt. M pase anpil deja. M fè Five Links, m fè Amway, m fè Leadership. Sa vle di ke gen anpil bagay sa yo m konnen. Si se youn w ap envite m pou m al ladan l la, m p ap kapab. Paske m pran kou ladan yo deja. Founa, Founa, radyo a bezwen èd, RDC bezwen èd. M prefere w fè, al sou, pandan w ap travay lan, w ap fè biznis lan, e panse avè nou pito. Nou menm e pa biznis n ap fè, se, sa se yon lòt bagay. Vladimir, ou anfòm? San kè sote. Nou gen Bèlris. Men se enjoy nou, wi, Liris mon Bèlris. Zanmi pa nou, wi. E nèg depi l bò isi a la, li pa chache wè m non, papa. E mesye enjoy nou 100 kè sote. Wi pa gen kè sote la, pase dèyè nou la. M pa konn kote w ye a si. E n pa Matisan la. Nòmalman. Nòmalman. David, n ap byen amize nou la. Ti moman Adòson pa m kilè l ap tounen. Mande wi. Rolando, Rolando, one love. Sa se youn nan nèg tou ki te konn ap ede m nan ti moman adorasyon pa m. Ou konprann, se one love man, one love man. Rolando, Jean Baptiste. Wi mitrayeta, mitrayeta, mesye yo byen jele la mèt la, yo byen jele, n achte yo cheridan la, bon bagay. Yo kouzen, m pèdi kontwòl wi, e nèg inbox mwen, kiyès moun sa li? An se mèt, alò se, ou wè moun, ou wè anba live la, zanmi apre, kouzen apre koute, apre koute kouzen anba live la, gade mèt Jacqueline la, gen koute yon kouzen anba la, di misye ekri, ban m wè kès li di sa la. Mesye enjoy nou, mitrayeta. Men mitrayeta wi li mesye mesye nou non e Bèlris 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 li kontakte la ya ya ok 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 Jean Miché rejwi nan tap fete avan fèt la fini Jean Miché. Miche zanmi pa m bon bagay nou gen Hector Ifelia bonswa Jean Miché ok Rolando one love Apre sa nou gen, te gen yon lòt moun la m t ap swiv. Ok. Yeah, Hector Ifelia Elcin, li se moun nan rezèv. Pi wo a la l soti. Nan mòn nan la. Apre sa, nou gen Carline. E nou salye w. E gon lòt moun ke m t ap chèche la. Moun nan te. Jean Gilles Zarak. Jean Gilles Zarak. Nèg nèg anlè nan wa ou mòn Ti Simon? Moza, Moza se kouzen m, misye rele Moyiz, Moyiz, patnè pa m. Beatrice, bon, yo, wè anpil moun, anpil, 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 anpil moun branche, donk, e yo renmen travay la tou. Ruth Rézil. Pastè Ramsès, sa pastè Ramsès ap di la, kouzen direktè Jacquelin byen ase prestij nou alèz, nap kenbe prestij nou san n pap fè piblisite. Ya, ya, donk nou salye tout moun ankò ki branche. Sherline Jules, Nancy Ali. Prepare yon mizik pou nou Kichelo, m pral fè yon ti mizik. Men wi, nan, son bèl moman, hein. Nou deja gen 1 è 18 minit depi nou. Live, ok. Son, yeah, son bèl moman. Wè, moun yo still. N ap fè, n ap pran 1 è 30 minit. Ok, moun yo rete avèk nou la, donk se byen sa. Se byen sa. 40 moun avèk nou. Agronòm Petrus Cherizier, yes. Nèg Lestè pa alyans. Nèg Lestè pa alyans. Se mèt li nèg di m di sa. Yeah. Tati Rose, Tati Rosie, bonsoir. Tati Rosie. Yeah. Plizyè, plizyè moun wi. Plizyè moun. Katia Hyppolite. Adem Jalo. Adem Jalo. Ou konnen m ka bwè men. Ou konnen m ka bwè. Se Choumi k pa ka bwè. Ou konnen m ka bwè Jalo. M ka bwè anpil men. M konnen m ka bwè anpil. E. Donk n ap prepare yon lòt mizik ankò. N ap prepare yon lòt mizik ankò pou n kapab pèmèt ou danse lakay ou. E, nou konnen m te konn fè ti moman adorasyon pa m ki te plis espirityèl. Men la a nou ap tande kèk ti konpa. Dèfwa konpa yo konn sanble plis espirityèl pase anpil mizik evanjelik wi. M pa konnen si n ap kondane m pou sa m di a, men Daprè mwen menm, wi, ou konprann? E, pa egzanp, Tropicana fè anpil bèl mizik. E, lè w ap tande yo. Marcelo, li di salye, salye tout nèg pou li. Dojni! Dakò, Dojni. Yeah, dakò. Misye se topograf de fòmasyon nan Fakilte dè Syans. Egalman, m pa fè piblisite pou sa, misye se lyetnan egalman nan lame a. Men se frè Lyrismond Jacquelin. Egzat. Dojni, nou salye w trè fò. Gary Nicolas, nou salye w trè fò, se nèg Sheridan. Gary Nicolas, nèg Sheridan, nèg pa m. Hein? Ou konnen w pa ka bwè, men. Ou konnen w pa ka bwè. M pa ka bwè vre non, men m gentan sou yon pakèt la, wi. M ap degaje m la, wi. Ta sanble mizik lan poko ka sòti. Son an sòti, wi. Non, mizik la poko tande, men w tande nou kanmenm. Non, non, n ap vini a mizik la. Jean Jules Isaac. Jean Jules Isaac. Ah, misye ap swiv ou lontan, men. Wè, monchè, mèsi anpil, wi, zanmi m. Pa gen pwoblèm. N ap ankouraje, ok? Aprè live la, kenbe men Wilky pou nou. Bon, l pa twò lwen lakay li. W ap pwopoz tòg ou. Wè, depi m chante ti chante sa sèlman, Rolando gentan konprann sa m vle di. Rolando, Peter Bellefleur, nèg yo ap pwopoz tòg yo. Misye tou pre lakay li. Nou, nan, nan, pote la, mete l kouche. Pennsylvania, nou salye w. One love. Pennsylvania ap swiv? Ok. Sa ekri le, an, ok, anba live la, le... Non, son an sòti. Se, e pwoblèm pa. Nou pale de mizik la. De mizik la. N ap vin a mizik la, donk, on ti tan tou kout. Ah, ok, Bèlris. Bèlris. Non, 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 pa gen mizik la pou, pa gen mizik la pou. Wi, m dakò, m dakò avèk tout moun k ap swiv. Sa montre w ke, yes, san strès. Yes, avèk Kaba Strès. San strès avèk Kaba Strès. Bèl vè. Ou sou men w, wi. W ap fè bèl vè la. Yeah. Sa vle di ke, yeah, Mèt Liknè. N ap amize san strès la, vre. Yon ti bagay. Ok, ok, ok. Check in. Ebyen, Katia, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E Claudy, bon bagay, e zanmi pa m. Baby Pétion. Bon, pwoblèm mwen gen la ankò. Yè mwen gen yon demwazèl ki, yè m gen yon demwazèl ki di m sa. E se vre. Pa egzanp, yè l kontre avèk mwen, li di, Kaba Strès. M di anfòm wi, men m ap gade l, m pa konn kiyès. Li di m, a monchè, tout moun konnen w, ou pa konn tout moun. E m di, a, m dakò avèk ou, men tout moun pa konprann li konsa non. Paske m gen de moun ki konn rankontre avèk mwen. Li di mwen, Kaba Strès, sa k ap fèt? M di anfòm wi. Li di, a, m wè w pa janm salye m bagay, ou pa wè kiyès sa? M di, a, m poko wè kiyès byen non. Li di, monchè, chak jou anba live yo, m ap gade sa w ap mete yo, m ap fè kòmantè bagay. M di, a, monchè, moun yo anpil. Paske sa ka rive ke m ap gade yon, m ap fè yon live, gen nenpòt 50 moun, 60 moun, e lè live la fini tou, gen moun ki pral gade l aprè. Sa ka rive ke m pa konnen dirèkteman tout moun yo. Si l pa Wilky, l pa Mèt Liknè, l pa Jacquelin, l pa Pè Jean Fils, li pa anpil lòt zanmi ke m konnen deja avan ke m te kòmanse fè live la, se ke l ap difisil pou mwen, pou m kapab konnen tout moun yo. Men l te di mwen relax, paske li menm li konprann bagay la, li di sa k fè l di m sa. Li di mwen, monchè, m pa ka konn tout moun vre. Paske tout moun yo kapab konnen li ta ba nou antèman dèyè a, men se moun Sheridan wi. Li pa t al legliz la, men l swiv tout mès la nèt sou RDC. 3 zèdtan edmi an, l swiv li nèt, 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 nèt. Ou konprann itilite RDC. Ou konprann, sa vle di RDC a gen anpil moun li rive sou yo vre. Moun nan ka ap vann afè li, donk moun nan ka machann, li ret deyò a, li di mwen m pa, e vann, e komès li l ap fè. L ap fè pate l oubyen l ap vann kèlkeswa sa l ap vann deyò a, men l still konekte, l ap swiv mès la, ou konprann? Donk, m panse se enteresan. Bèlris Lirizmon di m ke fòk nou kwaze. N ap kwaze, frè m, donk, malgre peyi a difisil, men fòk nou kwaze. Gen Beyana di, n ap byen enjoy nou vrèman. Donk, wi, n ap enjoy nou, n ap enjoy nou. Wi, Gibson renmen travay la. Mèsi anpil, zanmi m. Wilky m anvi viv, men ti moman yo ankò. Ok, Rolando anvi viv ti moman, menm ti moman yo. Ok. Bon, Rolando, ou konnen bagay yo. N ap vini, ok? E mizik lan poko prè toujou. Nou pral ba w mizik la, nou pral ba w mizik la. Alò, si w ka imajine, ok, solèy la sòti, ou mèt kapab pran pou nou. Ave, pase nou pran nan travè, sa vle di nou pa kadre vrèman. E ou kapab tounen nan menm plas la, Gitchelo. Gitchelo ap gade wè si ka ba nou son an la. Gade, gade Pou Grann Kolin nan la, sèlman misye ki avèk nou. Wilio Pierre ap danse san poko gen mizik. Daniel Assouman, depi lè ouvè, l ap monte. Daniel Assouman, nèg Kavanak. E Daniel Assouman, nèg Kavanak. Nèg Kavanak ki avèk nou la. M ap travay, m gen de nou. L ap gade nou Gwadloup, Ilric Delva. Vwala, nou retounen, n ap eskize nou. Nou konnen se pil n ap boule, sa ka rive, bagay yo tèlman boule pil. Kounye a, m panse son an vini la, kounye a. Ou konprann? Pase son an nòmal la, si nou tande li, di m sa. Pase rapid vit, depi m mete pil la, n ap gentan tounen byen rapid. Se toujou menm gwouv la, toujou menm nou menm nan. Nou retounen. Aranje son an, souple. Wi, nou konnen l ap kanpe. Pase depi l rive yon moman, e entènèt la, depi l rive yon moman, l ap pèmèt ke pil la gentan epuize, li fini, kounye a nou gentan mete lòt. M tande m la, m panse ke nou tande m tou nou menm. Ok? Nou pral kontinye jwe mizik, men pa bliye, li deja fè, alò nou deja gen 1 è 26 minit, oh nou te di a 30, nou p ap gentan a 30 la, paske nou poko fin pale. E nou pral kontinye jwe mizik. Mizik, konpè, mizik. Ti, sa se yon ti amizman n ap fè. Jan m mete l nan live la, se ti amize n ap amize nou, konprann? Pèmèt ke ou menm ou viv. Sa ka gen lontan ke ou pa wè Mèt Liknè, ou pa wè Wilky. E malgre mwen menm sa ka rive nou wè m souvan, men a chak fwa ke nou wè mwen, m panse ke nou pa dekouraje wè mwen. Konprann? Nou toujou ap di m sa. Prete m youn nan boutèy sa. Jos Merizier. Pa gen pwoblèm, ou konnen, nou t ap amize nou. Yey, teknoloji kou. Nèg yo ap pase piblisite anba live la, mande m konbyen kòb yo peye m menn. Misye bezwen fè pou l kòman pou l retire ID iPhone. Ou ta pale avè m, ou ta ban mwen piblisite sa menn. Nou ta plis enjoy nou. Son an bon kounya mezanmi. Julio Bijou. Nèg bò isi a toujou. Felicitación por el trabajo que están haciendo. Gracias, mi amigo. Yes, Mèt Louko, apa w pa bwè. L ap bwè papa, yo se Merizier, misye konnen tou. Ou wè kiyès? Ya, nèg yo ka, nèg yo chanje, yo. Nou pral kondwi bisiklèt, nou pa vle pou n ta ivre, ou konprann? Yes, yes, yes. Love pou ou paske w bay live la. Yes. Pataje l, pataje l. Apre sa, nou genyen Gary Léandre. Wilky, sa regle Liknè, piga nou sou nou, mesye. Gary Léandre, nou salye w trè fò. A wi, bon, Gary, yè n te byen sonje w, men nan fèt la ou t ap Clermont Mani. Byen sèvi, ou t ap byen manje. Yeah. Ok, ah, misye te nan fèt la yè? Misye pa t la, malerezman. Misye pa nan peyi a, men si misye te la, nan peyi a, l t ap la kanmenm, nan fèt la. Pennsylvania Rochette di son an bon kounya, mèsi. Nou konnen sa. Depi l pa bon, nou t ap konnen. Apre sa, nou genyen Sa se RDC ki la, anfèt. Nou genyen Clermont Mani ki branche la, Delma 60. Delma 60. Ah, moun tout kote la, nou gen Chili, nou gen Brezil, nou gen Ajantin, nou gen Frans, nou gen Kanada, pè Jean fils Kanada li ye. Tout moun tout kote, sa ki RDC a. Joslor, Joslor Merizier, Mèt Louko, bueno, Joslor. Ah, Joslor Merizier, ok. Joslor, nou salye w trè fò. Kenbe a lekòl la. Yes. Se moun Lafèm, zòn KS. N ap di Gitchelo mèsi. Mèsi Gitchelo ki vin avèk mizik la pou nou. Misye ap chache lontan la, li jwenn mizik la, nou pral jwenn yon ti mizik. Abandon! Tropicana, Tropicana d'Haïti! Yes. Non, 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 non. Fò n eskize moun yo, mon jèn. Nou de gwo animatè, nou pa ka fè erè. Se septentrional. Ya moun yo di e sou nou, sou nou, apa. Alon bagay sa se renmen, se chak jou gen plenyen, ou toujou ap di. Ou pa ka manke. Dodo. Moun k ap rele mèt Louko, mèt Luckner, pa ba l yon ti chans mwen. Wololo. N ap rele toujou. Me gusta beber con ustedes. La guerre. Ti René, se Renald, zanmi pa nou, misye se nèg KS. Bon bagay men. Se dlo n ap bwè konsa mesye. Men wi, dlo wi frè. Mèsi, mèsi tout moun gen plizyè zanmi. E Joachim, Joachim Antoine, se pitit, se moun nan Moren. M pa panse nou, m panse nou ka rekonèt li wi. Misye se pitit, e, oh, on frè defen Edmond. Exact. Jean Antoine Fresnel ki se. Wi, toujou menm nèg yo, toujou menm nèg yo, ya, ya. M bliye non papa, apa m bliye non papa w Joachim, hein? Di m non papa, m bliye non papa w wi, kòman ankò? Oh, oh, gade kote Sonia, Sonia se sè li, m kwè. Sonia pitit, Sonia se pitit, gen Sonia, genyen Joachim, apa m bliye papa? Di m non frè m, di mwen. Pèmèt moun yo viv abandon de septentrional. E Prosper vre, m sonje patnè m. E patnè m, hein, patnè mwen, Wilky, al wè moun yo konsa, tande. Al wè moun KS, an, KS, tande. Mizik la bay yon ti koupi, mezanmi, lè ap mache pou nou kapab vide lè li ye. Se pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ka viv avè m. Mizik sa e pou Gitchelo Fòvil ki avèk nou nan kamera. Gitchelo, one love man, paske w la man. Jere kè m tande. Alò, nou pral fè ti pale avèk Mèt Luckner, paske Mèt Luckner avèk nou la. M pa konnen èske Mèt Luckner toujou swiv RDC, èske l abòne, paske nou tout ki la abòne. E se Mèt Luckner m pa konn twò swiv, m pa konn, e siyati a Mèt Luckner? Se Louis. Sen Louis, ok. M pa konn twò swiv anba live yo. Louis, ok. LL, trè byen, ya. L kare. Ok, sa vle di ke m pa konnen èske w konn toujou ap swiv RDC, èske w konn swiv paj la, kisa w t ap swiv yon lè ki te kòmsi make atansyon w, kòmsi w te di, waw, RDC a, l ap frape. Èske gen kèk bagay ki make w nan RDC? Bon, nou salye w Kabastres, nou salye tout moun ki anba live la, nou salye ti kouzen ki se Wilky Fontus di Wilf. E se yon plezi pou mwen pou m avè nou jodi an, byen ke m soti lakay mwen pou m t al nan direksyon de Sheridan, men depi m rive kay Wilky, donk m pa ka pa travay, donk nou nan lakou Pikolè. Gon lè m fè mwen misye anba mango, misye pa ka ale non. Egzat, donk peryòd la pral vini egalman. Donk m ap di Kabastres yon gwo mèsi, e pa entèmedyè de RDC ki pèmèt ke anpil moun ki gen nostalji pa ka vin lakay yo, men omwen yo gon ide de zòn nan, gon ide de aktivite k ap fèt nan zòn nan. Donk premye fwa m ta pral abòne avèk RDC se byen, se te yon, alò m se responsab lekòl Sen Matyas, san m pa fè piblisite pou li. Donk te gen yon match ki te opoze ant Akao epi Ekodèm. Te vin gen yon aksyon ki te an favè youn nan ekip yo, men pa t ka gen yon antant. Epi sa te mande m pou m t al abòne avèk RDC egalman pou m te kapab rive al regade match la, pou m te ka gade kote fay sa a te sòti. Donk nou travay Kabastres ap fè a pa gen pri. Donk mwen depi lè sa tou m jwenn anbyans. Donk se yon opòtinite ke nou genyen nou menm ki nan lòt peyi oubyen ki Pòtoprens, ki p ap viv nan lokalite senkyèm e sizyèm seksyon. Donk RDC pa entèmedyè de Kabastres di Claudy Chervil kapab fè nou viv li. Donk RDC nou pa gen pri pou n ka peye w pou travay ke w ap fè a. Mwen menm m santi m alèz pa rapò avèk yon aktivite k ap fèt nan zòn nan epi RDC pa entèmedyè Claude. Ou rete lakay ou, san w pa la w ap swiv li. San w pa la w ap swiv li san pwoblèm, ou pa peye pou sa. Donk, se a felisite, m ap mande, ankouraje nou tout k ap swiv live sa a, ankouraje Kabastrès, ankouraje RDC, pataje l, pataje l, e w p ap regrèt. Mèsi Kabastrès. Pa gen pwoblèm. Mèsi Mèt Luckner. E sa fè nou plezi tou paske nou toujou la nan kominote a pou nou kapab pèmèt ke moun yo viv de bagay ke yo te konn ladann li, men yo menm yo vin pa la. Swa yo Sendomeng, yo Chili, yo Brezil, yo Etazini, Kanada, oken nan lòt peyi nan mond lan, ebyen yo pa kapab la, nou menm nou pèmèt ke yo viv sa k ap pase a. E pou Wilky li menm, bon, jan m te di a, Wilky te deja pale anpil e de tout bagay nèt, paske yè Wilky te fè m santi ke li konprann travay la menm jan avèk mwen, paske li te mande mwen kòman, li sispèk mwen ke m ap fatige. Paske m oblije, premye m ap fè foto, dezyèmman m ap jere son, m ap jere tout bagay, bagay yo anpil, bagay yo anpil dèfwa. E de jou an jou n ap bezwen de materyèl ki pi djanm toujou, ou konprann? Sa te ka rive nou 3 avèk 3 ti mikwo sou nou, san m pa t menm kenbe sa. Ou konprann? Men m bezwen bagay sa yo. A chak fwa m gen opòtinite pou m achte yo. Chak moun ki sipòte nou nan fason pa yo, moun ki felisite nou, se vre. Men gon lè n ap rive, felisitasyon pa ka fè tout bagay. Fòk gen mwayen tou pou n kapab gen yon emetè. Pou n gen yon emetè, emetè a li menm pou n kapab, ki bò nou ye la? Nou nan lakou, pito, ban m kite Wilky di kote nou ye la. E an nou di Katia Hyppolite ke nou la lakou lakay mwen, donk, ban m di anba mango, paske bò lakay mwen an, bò chemen an, gen yon gwo pye mango, yo rele l mango Jeremi. Donk se la nou ye la, nou pa egzakteman nan lakou a, men nou nan bitasyon an, n ap pran bon van, bon frechè, epi nou live sou RDC. Donk nou rele la isit lan Pikolè, ki tou prè avèk Kafou Meyè. Ok, Katia Hyppolite. Ou kapab kontinye, Kaba. Wi, Katia Hyppolite, m panse se moun sou Bwoden. Paske m gon fanmi Hyppolite ke m konnen, se Bwoden yo plis ye. Alò, jounen jodi a la, nou te jis, jan n te di w la, n pa t ap fè yon bagay kòmsi twò fòmèl. Se vre, nou gen byè devan nou, n ap amize nou, nou pa fè piblisite, yo pa t peye nou piblisite pou yo. Men nou jis anvi amize nou, nou sèlman amize nou, pale ti bagay lakay, amize nou, gen anpil zanmi, gen anpil nèg la m pa t konnen ti sinon ke yo te genyen. E Klop, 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 Ti Milyon. M pa t konnen. M pa t konnen. Wilky, rele m aprè. Magali Jean Baptiste. Ok, w ap rele l aprè. Depi Chili. Depi Chili, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm, sa vle di ke gen de moun ke nou pa t konnen, k ap fè de konesans anba live yo, sa fè nou plezi. Se vre ke nou pa kapab tout kote nan zòn nan, paske gon pwoblèm entènèt. Nan senkyèm la, entènèt la vrèman bon, men pou Boden, sizyèm seksyon, m ap mande Digicel pou kapab amelyore sa pou nou, paske m ta byen renmen fè yon live Boden, paske yè m t ap resevwa Jean Gardy Mathieu, ki se yon jèn ki te Kiraso, ki aktyèlman la nan kominote a, lè nou t ap fè yon ti pale avè l yè, nou te resevwa li, men yè. Nou t ap byen renmen kòmsi lè gen yon mès Boden tou pou nou bay li, men malerezman, sinyal la pa pèmèt nou. E m vin dekouraje avèk kòmsi fin fè videyo a pou m al travay li, pou m al fè montaj la. Li pran m yon pakèt tan, e nèg pa gen tan, nou tout kote an menm tan, ou konprann. Jodi a la nou bò si a la, demen si n ap Grangwav, n ap nan Enklav. E nou pral bay yon sipò nan Enklav. Aprè sa, n ap nan radyo Anakawona, radyo Efata. E nou pral travay avèk radyo Efata nan Jakmèl tou, ki mande nou sipò yo dèfwa, ou konprann, sa vle di ke gen plizyè zanmi k ap mande nou kisa n itilize, kòman n fè live yo, kòman n fè yo. E sa mande yon ti tan vre pou konfigire li, pou fè l. E pa sèlman mete yon telefòn, konprann? E pa sèlman mete yon telefòn ki fè live la. Sa ka rive ke w mete yon telefòn ou fè live, epi tout moun ap gade l mal, li kwochi, li tèl bagay, ou konprann? Ebyen, nou prèske rive nan fen ti pale nou t ap fè a la. E nou pral pase mikwo avèk chak grenn zanmi ki avèk nou pou yo salye kèk zanmi epi tou pou nou kapab rive nan fen an la. Si gen kèk moun k ap gade la, kèk zanmi ki pral gen pou gade tou, paske anpil fwa live yo konn gen moun nan travay kounya. Men kiyès w ap salye pou nou kapab. E la, m ap salye, ou sot di yon bagay ki enpòtan, gen moun ki p ap swiv live la nan moman an, men e kanmenm e ki pral swiv li. Mirtha Voltaire se yon bon zanmi e se youn nan moun ki toujou ankouraje m. Donk nou pral, n ap salye Mirtha, n ap salye Jackson Jean Pierre, byen ke ou p ap swiv nan moman, men nou konnen w ap branche talè. E Magalie Jean Baptiste, e kouzin pa m, nou salye w. Donk nou kontan ou la. E Alexis, nou salye w menn, nou salye w. nou pa bwè anpil, donk nou te kontan pou nou te enjoy nou jodi a avèk RDC, donk nou pral pase Mèt Luckner mikwo a pou l kapab remèsye oubyen fini avèk ti moman plezi sa ke nou t ap pran. Mèsi Wilky, mèsi Kabastrès. Pa entèmedyè de RDC, n ap di mèsi avèk tout moun ki travay live la, espesyalman n ap di Pè Jean Fils, Lirizmon Jacquelin, Lirizmon Dojny, Serizier Petrus, moun sa yo se kamarad de klas nou, e Joslon Merizier, e tout lòt moun nou pa site yo, respè, anpil respè pou nou, one love anba live lan. Donk kontinye pataje l, moun ki lòt kote kapab toujou viv sa k t ap pase nan lakou Pikolè jodi an. Donk si se yon nostalji, gen anpil moun ta gen chans pou ta vini, men yo pa kapab pa rapò avèk ensekirite e autres. N ap mande yo toujou rete konekte, abòne avèk live lan, abòne avèk RDC. Egalman, yon ide, yon konsèy ap itil RDC e Kabastrès kapab rive pwogrese nan travay ke l ap fè a, ki pa gen pri. Mèsi anpil. Mèsi Mèt Luckner, LL Di Loco. Donk, mwen menm, mwen ban nou randevou trè pwochènman. M ap tounen avèk emisyon pa m nan e pou n kapab toujou wè m pi souvan nan RDC ki ap anime pou nou. Kaba! One love man, respè. Mèsi tout moun, e se te nou 3 ki te nan mikwo a, mwen menm Claudy Chervil Kabastrès avèk Mèt Luckner e Louis. Epi tou, n ap remèsye Guy ki te dèyè kamera. Yes, Guy ki dèyè kamera avèk nou. Chak kote m ye nan Grann Kolin, depi w wè bagay yo, depi w wè mwen menm chita yon kote, pa gen posiblite pou m ap fè va et vient dèyè kamera, pou m al gade kouman sa ye, ou mèt konnen e Guy ki avèk mwen. Si m ap gen lòt moun, li poko la, men se Guy ki avèk nou pou moman sa. E misye te fè yon valè tan Pòtoprens, m santi m nwi, m ap rele misye kilè pou l vini. Mèsi Guy paske w disponib pou nou. N ap kontinye frape ansanm. E Grann Kolin nan se pou nou, nou tout li ye, senkyèm, sizyèm seksyon. Non pa m se Coluche Chervil Kabastrès. Retwouve m yon lòt jou nan yon lòt live avèk yon lòt zanmi nan Grann Kolin, se pwochènman. Babay tout moun!